Kijan w santi w lè w ap pale ak yon lòt nasyon oubyen lè w ap li yon jounal oswa kèk sit wèb kote y ap pale de Ayiti epi yo di peyi ki pi pòv nan emisfè a? Gen pòv, gen pi pòv. Sa m ap di a fè efè nan chak grenn Ayisyen ki viv deyò peyi a. Nòmalman, yo rekonèt nou kòm nasyon ki pi pòv nan emisfè a. M pa ka kontwole kantite liv, kantite paj, kantite jounal m wè sa. Mwen fè diskisyon ak diferans nasyon pou tèt sa deja. Si w gen san ret ak moun, sa m ap di la w p ap konprann li. Se kòmsi se yon kout kouto yo ban m lè y ap pale konsa de la perle des Antilles. Peyi ki pi pòv e mwens òganize. Etranje wè sa, nou menm pitit peyi a nou viv sa. Nan pwòp peyi nou, yo pa trete nou tankou moun. Otorite peyi nou ki gen pouvwa pou fè e defèt, ki gen aksè pou kreye e ba nou fasilite pou reponn ak bezwen nou. E konsa, nou te ka fè plis efò pou kreye yon pwofil ki pi reprezantab. Yo kenbe peyi a an otaj, menm lè ou ta vle peye pou yon sèvis, ou pa ka jwenn sèvis la. Lidè peyi nou jounen jodi a ki ale lekòl e ki fè inivèsite, ki metrize, ki gen gwo grad, devni pi mal ke lè frè nou yo te nan esklavaj san okenn edikasyon. Yo trete nou pi mal ke jan blan je vèt te konn trete nou. Yo sèlman panse pou tèt yo ak fanmi yo, epi yo bliye rès nasyon an. Se rezon sa ki koz, pwatikman, nasyon an toujou nan esklavaj. Chak ane nou gen plis pase 100 mil frè nou ak sè nou k ap pati kite peyi a pou al chèche lavi miyò nan lòt peyi. O Bondye! N ap viv nan venteyinyèm syèk. Dezyèm syèk aprè lendepandans pou nou kontinye ap viv nan kondisyon mizerab sa. Atake premye pèp nwa ki te goumen pou sòti nan esklavaj. Si nou te konn valè nou, teritwa sa yo t ap rele l Black Kingdom, ki vle di Wayòm Nwa. Si nou te fè valè nou epi nou te respekte tèt nou, nou te valorize koulè po nou. Lòt bagay ankò, si nou te pwatike sa ki di inyon fè lafòs la, teritwa sa yo t ap rele l Black Kingdom, menm jan yo rele nou nasyon ki pi pòv la. Li t ap kontinye rele Ayiti tou wi. Men, pou yo te ka moutre nou jan ke nou gen enpòtans, jan ke yo respekte nou, antanke premye pèp nwa ki libere e ki fè efò pou mete tèt yo nan yon lòt pozisyon, e ki kontinye ap goumen pou fè valè e respektye nwa nan mond la. Sensèman, yo t ap rele Ayiti Wayòm Nwa. Nwa t ap gen menm valè avèk blan. Pou te ka refere kalite m, ou pa t ap menm bezwen di Bò Jòj se yon blan gason. Nou menm Ayisyen, n ap pale de yon bon moun, nou oblije di moun nan se blan an. Definitivman, nwa pa gen plis valè nan mond la se paske Ayiti nan eta sa. Nou menm Ayisyen, se nou ki ta dwe reprezante nwa nan mond la, défendre les droits du noir. Elas, menm tèt nou, nou pa ka defann.